Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pral pale de Melchidael Dumornay, ke nou tout konnen sou non Corventina. Anpil nan nou konnen l pou kapasite l, pou sa l reprezante pou peyi a, men nou pa vrèman konnen pakou li pou l rive kote l ye aktyèlman la. Enben nan videyo sa, nou pral pale w de jwèz la, pakou li ak anbisyon li. Avan nou kòmanse, n ap envite w al abone ak chanèl la kounya, aktive klòch de notifikasyon si n poko fè sa, pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Epi pa ezite al swiv nou sou tout lòt platfòm yo, Twitter, Instagram, TikTok, n ap tann tout moun. Melchie fèt 17 out 2003 a Mirbalè, nan yon ri ki rele ri Fon Moben. Li se yon milye teren ki kapab jwe antanke atakant tou, ki mezire 1 mèt 60. Istwa li menm ansanm avèk foutbòl kòmanse depi lè l tou piti. Li te toujou renmen foutbòl, kontrèman avèk lòt tifi yo ki te renmen jwe poupe, marèl e ot choz, li menm se balon won an ki te enterese l. Li te tèlman renmen foutbòl, li te konn menm jwe pye atè avèk sitwon an giz de balon oubyen chosèt boure. Aprè ke l fin domine foutbòl bò lakay li, bay ti mesye yo anpil pwoblèm sou teren, sitou nan tounwa, paske se kont gason li te konn jwe, li ta pral jwenn rekòmandasyon nan men Coach Josapha, rejwenn ranch Kwadèboukè a, paske li gen anpil talan, e talan sa pa dwe gaspiye. An 2019, a laj de 15 an, li ta pral rejwenn premye klèb li ki se AS Tigres e domine foutbòl lokal la. An 2021, li kite Ayiti pou l rejwenn kontinan ewopeyen an, presizeman an Frans, kote li ta pral siyen pou 2 sezon ansanm avèk Stade de Reims. Rive lòt bò a, li ta pral montre lemond antye kapasite l, sa l vo e sa l ka ofri. An 2 sezon sèlman, li jwe 39 match, make 23 gòl e delivre 12 pas desizif. An mas 2022, li ta pral ranpòte pri meyè jèn jwèz mond lan epi 16 janvye 2023 a, li siyen ansanm avèk Olympique Lyonnais, pi gwo klèb feminin nan mond lan, sa ki te yon rèv pou li. Melchie jwe nan tout kategori seleksyon nasyonal la deja, U15, U17, U20, san n pa bliye seleksyon senior la. Pou jèn aj li, li gentan akonpli anpil bagay pou Ayiti e rèv li pa kanpe la paske l swete fè drapo Ayiti a flote pi wo. Ane pwochèn, Corventina pral evolye nan Olympique Lyonnais kote li pral jwe Lig dè Chanpyon ak premyè plan D1 Arkema a, si l enpoze l antanke titilè endiskitab anndan ekip sa, sa ke m sur ke l ap fè, sezon 2024 k ap vin la ka youn nan pi bèl sezon nan karyè Melchie Dumornay e kapab menm ranpòte Balon dò la. Si nou kwè ke Melchie ap ranpòte Balon dò a kanmenm nan karyè l e devni premye ayisyèn ki fè eksplwa sa, fè m wè nou nan kòmantè yo. Pa ezite di m sa nou panse de videyo sa, abone a chanèl la, klike nan klòch de notifikasyon nou an pou nou pa rate pwochèn videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm nou yo si ou renmen travay la, presizeman sou Instagram paske se la nou bay estatistik sou foutbòl ayisyen. Ankouraje nou, epi n ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.